Ok. Depi w fè pas la, ou jwenn li, donk se pas pwopriyete. Donk se sa. Bon! E kisa nou ka di la nan bagay sa? Kisa nou ka di mesye? Bon, sa n Brezil, Ancelotti pa pote anyen pou Brezil. Sa di donk li pa geri malad la. Epi bay Neymar malgre bon, malgre li fè gòl penalite a men Neymar pa bon mesye nan kò l. Sa di lè l mondyal pa pote anyen pou ekip la tou. Non, 170èm minit deja. Wi, 170èm minit. Li pa pote anyen. Lè li pa pote anyen, ou wè kò a tou, misye gwosè. Men m panse ke efektivman Norvèj fè plis ekonomi epi li mete tout bagay li deyò nan dezyèm mitan an. Paske yo te pi tranchan, yo metrize tout espas nan teren an, patikilyèman lè yo nan kan brezilyen an, nan lè ti espas, yo konsève balon an, yo atire brezilyen yo, epi yo mete pressing nan. Mwen twouve ke genyen sa n ta ka rele anpil entelijans nan jwèt yo a. Donk se yon trè bèl ekip. Ki moun t ap pale wi? Nòvèj konfime ke l se bèt nwa Brezil. Byen ke la pa menm la fè bèt nwa l bat non. La e pi fò l pi fò. Son ti ekip ki t ap jwe Colo Colo. Brezil la son ti ekip. Ti ekip. Non, Brezil pa sanble jwenn eble. Nòvèj fè 2 fwa plis pas nan yon match ke Brezil mesye. Sa vle di lè Nòvèj a 530 pas, Brezil a 203 pas. 200, yeah. Pa gen pi gwo skandal ke sa. Siy sa yo klè. Siy sa yo klè, montre ke efektivman ke pa gen Posesyon bal, fò posesyon bal la nenpòt 70. Non, m kwè, Fanfan sot bay li 64. Non, monchè, li te monte pi wo. 66, wè. 66. Fanfan sot bay li a, ya. Gen yon lòt sit ki bay 67 33. Donk, yo te ase enteresan. Mentnan, fòk nou rekonèt sa, ekip Nòvèj la monte an pwisans. Di Lafrans, ok, favori pou ranpòte l, men w ka met rezèv sa. Ok, tou gen rezèv, men èske w pèmèt mwen? Ou sonje Lespay ki t ap chanpyon an 2010 lan. Li jwe yon match bèf kont e kont yon ekip Paragwe ki te pi bon ke ekip sa a. Wi. Paske gen plizyè fwa yon ekip ap chanpyon epi li rive de li rive e sesi lan plizyè koup di mond nou ka wè sa. Non men nivo teknik, nivo teknik Lespay te genyen an, se te sa ki te, se te defans li, se te premye defans li, paske advèsè a pa t gen boul. Match pli. Advèsè a pa t gen boul. Match pli difisil ke Lespay te jwe an 2010. Se te kont Paragwe. M dakò final la te di nou. Espay se penalite, Espay se on grenn gòl. Non, m konnen, men sa m vle di w la la, anpil ekip ki ranpòte koup di monn, gwo moman w rive, gwo ekip ki ka ba w plis pwoblèm ke w lòt. M pa di ke Lafrans a 100 pou 100 ap chanpyon, m pa konnen. Èske w konprann? Men m pa di ke Lafrans. Men m pa wè poukisa Neymar ta, m pa wè poukisa Neymar t al retounen nan pwovokasyon avèk gadyen ankò. M pa di ke Lafrans. Aprè penalite a m ba w rezon. Mesye, mesye, avan wi m dakò men aprè e aprè. Èske w pèmèt ke m reponn ou? Ann ale, ann ale, ann ale. M di w ke sa rive ke plizyè fwa yon ekip chanpyon di monn epi ekip lan bite kont yon lòt. Argentine te bite an 2022 kont la Hollande alò ke match te nan men l. Èske w konprann mwen? Èske w sonje? Sa e feblès Argentine. Argentine mèt ap mennen. Men tout moun gen feblès. Argentine mèt ap mennen ou poko, ou li pa ba w garanti. Gen Rony Toussaint Fils ki voye salye w. Rony m salye w. Wi, ok. Kondisip frè, e kondisip frè m. Pral gon dezyèm match fò n pran break. Wi. Ebyen ok. N ap pran break la epi. Steve Biko Benjamin, m salye w gason m. Pral gon bèl match wi la. N ap vini talè.